Sa w gen la? On moun k ap kouri dèyè m, ou ka ede m silvouplè? Ede m silvouplè. Ya, monte machin nan, monte machin nan. Sa w ap fè la? E mesye k ap kouri dèyè m nan wi, e li menm wi. Fèmen djòl ou. Sa w gen? Ou byen fè bagay yo. M gen 2 mwa m ap chache manzè menn. Kòman w ap chache m nan? Kòb peyi a e nan men yo l ye. Ou pa bezwen pè. Kòb peyi a e nan men yo l ye. Anmwey! Fèt ale, ale. Alo? Wi, alo. Wi, se kiyès, wi? Ou pa bezwen konn kiyès. Oh. Men, poukisa apèl la, wi? E, m gen Jamie nan men m, m te kenbe l, m te mande l nimewo mari l, li ban m fo nimewo, m ap rele mari l, l pa ka jwenn li. Kòman? E, non, ou pa bezwen konn sa m ap di a. Jamie nan men m, e mwen menm lakay mwen m pa gen mimò. Gade, m ba l demen si Dye ve, pou nou pot 100 000 dola vini. Si nou pa pote l demen si Dye ve, kadav. Men, poukisa? Epi ou pa bezwen konn anyen ankò. Jezi Kris. Manman, yo serye? M ap oblije pa soti ankò wi, fò m al kot Babou wi. Shit me. Jay, al met kès fèmen pòt la, silvouplè. Bòs mwen! Kiyès sa? Bonswa, madan bòs. Bonswa. Bòs mwen, sa gen? Gen lòt yo. Poze, men ti jèn nan, bòs la. Gen lòt ti jèn. A ou konnen, anfòm wi. Frè tè a? Men wi. M espere. Ka chita. Ka chita, mèsi. Ok, ok, bòs. Madan bòs, al pran byè pou nèg yo mwen silvouplè cheri. Bòs la. M te di w m ap mennen ti jèn nan ba ou, wè m mennen ti jèn nan ba ou menn. Se sa l ye, m pa konn si ti jèn nan ka travay sèlman. A bòs la depi se kòb, m prè pou m fè tout bagay, sèlman lanmò wi. Enpòtan. M pran kou deja wi ti jèn. A m ap rekipere tout pase m son hat. Ou pa bezwen pale bòs la, m te esplike misye tout bagay yo deja. Pase m pa ta vle pèdi sa ankò, paske m pran plizyè kou deja. Pase m pa ta, depi w la, swa w pase, swa w travay byen. Se konsa l ye. Alèz, bòs la, m ba misye kou la. Mèsi cheri. Bòs la, bòs la. A ok, ok, bòs la. Gen bon bagay nan men w, bòs la. Bòs la, la, la. Mezanmi. Cheri, ban m di w. Gen bon bagay m ap esplike nèg yo la. Apre sa, m ap esplike w apre. Ok? Dakò cheri. Ale. Amen. Romeo, sa k tonbe? Men yo t ap bwè. Kot nèg yo bay pou Babou a? Fon chita. Se mwen si m pa fon chita m ap tonbe. Babou! Poukisa? Oh! E pa mande m poukisa? Wi. M bezwen w vini. Sa w genyen? Soti m ap soti m resevwa yon apèl nèg ap rele w yo pa ka jwenn ou m tande yo kidnape w. Sa vle di pou sa w vin deranje m la? Kòman se pou sa m vin deranje w la? Pa madanm ou l ye? Epi? Epi kisa? Ou bliye silans hein? Ou bliye sa? Ey, ou konn sa k pase? M pral di w bagay ki trè serye. Ou wè se pa paske li la ansanm avè m pou n konnen sòti n ap vin bay manti sou li avè bagay yo kidnape l la. E kwè e lopital la li epi tou yo kidnape l. M ka pèdi tan m nan ba w manti? Sa k jwenn nan men w? Di m non. Konbyen kòb n ap peye m pou m fè sa? Hein? Avè bagay kidnapin nan wap di a e manti pase e maten an l sòti l kite lakay la l di l al lopital. Ou wè l? M byen kwè e avan l te gen randevou pou l al lopital. Kounye a ou pa bezwen ap Mwen t ap dòmi m leve m pral Konplo! Ou konnen, nèg yo di m konsa samdi, m di l ap fèt. Fè kilè? Ou tande avè 5 è. Ok. Tout bagay konkli. Ti jèn. Konnen m pa la nèg yo, tout bagay konkli deja, ok? M ap tande w wi bòs mwen. Ti jèn, se travay wi men. E san wi men. Prè pou tout wi men m pap asepte moun, map fè mò tou wi bòs mwen. Bon m byen kontan nèt paske nèg yo fè nèg yo fè nou kou deja. Se sèlman nap nap nou prale nou prale anfòm epi tou nou tounen anfòm ok. Afè w regle. Epi tou mwen map sèvi avè w. Pa gen pwoblèm pase misye gentan di m lavi m chanje. M ta atè a misye di m ale. Ou wè sa? E lòt pral gen nan kou. Prete m prete l mafya l pa menm pou mwen menm. Lòt pral gen nan kou frè. Ou gen kè pou di e konplo? Jan w fè konsa? E konsa nou menm ye nou ye gason nou menm? Ou pap vin ou pap vin lakay mwen la pou vin m te gentan wè wi depi lè Jamie te di w ka rantre la nenpòt lè ou wè yon nèg frape w antre ou ouvè pòt ou se tankou kay sa. Ou gen pyès nan pwoblèm ti gason. Ou si w pa m manti m ap ba w nimewo a. Men telefòn mwen la wi, men telefòn mwen la wi. Sa m konnen, moun nan rele m m konnen. Men nimewo a wi, m tande l ap pede rele w li pa ka jwenn ou. Pito w rele l wi. Pito m rele l wi. Ou tande w pa sou. Si m rele l se pa paske m konnen sa w di a e verite non. Premyèman m gentan konnen si yo. Jamie nan pwoblèm wi. Talè kite m pale tifi. M gentan konnen si yo kidnape Jamie vre, m gen yon timoun anndan vant li. Ou pa konn sa? Non, men paske l al lopital. Si te konn sa ou pa tap janm di m tap bay manti sou li. Sa m jwenn nan men w? Kite m, kite m konfime sa w di a tande. Sinon, sinon, si w wè, m ap tou di w sa. Si w konnen sa w. Mesye sispann pale anpil nan tèt mwen tande fè apèl la. M gen yon bèl lè avè w. Mwen m gen bèl lè avè w tou mwen menm. Ay ki gade w madanm. Men ni wi, moun nan pa menm pran apèl non m tande yo kidnape Jamie. M panse dènyè dènyè fwa n te fè l la non. Kisa l ye? Sa pi serye toujou. Men depi w di m bon sa. Ok. Sa vo plis kòb ke sa n te fè oparavan. Mwen menm sa, m pa ka trèt ou. M pa ka trèt ou. Non, e sa k fè m toujou konsidere w kòm patnè m. Ah, ok, bòs. Paske tout sa k pase ou toujou la avè m. Ya, ou mèt fè m konfyans nan tout bagay. Ok. Samdi 5 è. 5 è. Fò n gentan sou tèren avan, avan tout nèg, ok? Red, red, pa gen ratman. Tout bagay sou kontwòl. Enben, pa gen danje, mesye. Tande? Mesye, dat map chache faya la mesye. Se sou ti plas sa l konn chita, m pral gade pou mwen. Sak gen men, sak gen, sak gen. Kòman, kòman pa ye, kòman ti pa wè w men. Paske w kon la. E m konnen nou menm yon ekip bann, bann, bann nou tout se menm nou ye. Fò ta di sa wi. Alo? Alo? Yeah, kiyès sa? Kiyès? E, ou pa bezwen konn kiyès. E sak pase? E, madanm ou fo nimewo m ap plede rele w a depi avan m pa ka jwenn ou. Yo, madanm ou nan menm la a. Kòman madanm mwen nan men w lan? Sa w ye, sa w ye? M pa konnen madanm mwen te gon lòt moun kòm frè l non mwen menm. An, ou te konnen madanm ou te gon lòt bèl abe bòs la. Si w bezwen madanm ou, mache a 100 000 dola vèt epi si w bezwen madanm ou vre, mache a 100 000 dola vèt. Si w pa vin, si w pa vin a 100 000 dola vèt la, vin dèyè kadav la demen si Dye vle. Dan. Ou konprann kounya? Men moun nan koupe apèl la wi. Vòlè sa yo konn nan pale avèk moun fasil. Kwè sa yo bezwen yon jis di yo fini. Bon ok kote w jwenn a nouvèl sa tou menm? Pa soti map soti m jwenn apèl la. Te ok te kwè w te gen randevou avèl pou al lopital avèl. M tap dòmi. E pa vre e tèlman w mare konbinezon an byen ou gen randevou pou al lopital ansanm tande ou gen randevou pou al lopital avèl ou kite l ale poukò men kounye a ou kidnape l. E sa w jwenn ou di m? Pa al debrouye w pou jwenn kòb la pou al retire pò malèz la tande. Ou konn sa w konnen? Ou te mèt tou al lakay w la pase m kite pa ka. E bat pou m pa jwenn Jamie demen si e vle tande pou wè si m pa vin kraze kay ou la. Anben ou kwè konplo ou menm avèl tou. Ou e konplo m wi. Pase? Ou wè si nou ta pèdi di n sa? Pou yon fason, nou youn touye lòt. Poukisa ou fè sa? Pou sa k te pase avèk pase. Pa bezwen konn anyen. Ou konnen bòs la. Sèlman, E di afè mwen konnen, ok? Ou pa bezwen met vye lide nan tèt ou konsa. Ou konnen tout bagay ap ou wè depi ou fè m konfyans, m fè w konfyans tou. M fè w konfyans, m te fè w konfyans deja, Romeo. Dakò. Se sa k te pase? Ya. Depi sa bon sa di, depi lè fè, nou vin touye lòt. E nou menm pa vle touye lòt. Kolòn. Lavi m chanje. Rèd, rèd, tout bagay ap regle. Retire m atè a vre. Alèz. Bòs mwen. Ap soti. Ou se yon papa pou mwen. Li pa gen danje gason. Afè w regle. Sèlman byen travay. 100%. Ok. Nou pa prete nou menm. Nou pa lage nou. Li pa gen danje gason. Komisyon. M kòmanse antrene. Ok, bon sa. Se ba yo. Jan m te di w la, dil la tonbe granmoun. Dil la tonbe? Bon an. Menm dil m te konnen an? Bon dyaman. Dyaman wi. Wi monchè. Oh! Èske Sanchez konnen? Misye poko konnen. Se sa k fè m vin jwenn avè w avan pou n kapab planifye bagay yo. Aprè sa nou pral kot San Chans. Monchè Tijèn, met may pou nou blo bòs la. Paske m te di w bòs la pa bon bon bòs menm. M te di w sa deja men ou wè sa k fè m te retire kò m baz. Non Faya, si m di w sa baz, ou p ap kwè m non. A no jou bòs la poko peye m non. Tijèn se yon bagay nòmal li ye. Ou wè pou nouvèl sa ban mwen, m ap tou al lakay mwen pou n al fete sa. Paske bagay yo bèl menm. Ann ale. Mafya, di w sa k pase m la, m gon sèl pwoblèm. M bliye tout prensip yo nèt, e kounya m di bòs la manje vòlè frè. Yo! Bòs la pa jwe non frè. Bòs la gon mouda mare chapo l. Yo! Devan madanm bòs la frè, li pa jwe. Men bòs la, madanm bòs la gen mouda. Atansyon frè, ou wè, men nou la frè, m pa vle anyen mal rive w. Ou wè frè, si nan mouda madanm bòs la ou wè, sa fann tèt ou anba bal, tande frè. M bliye tout, sèl mouda madanm bòs la ki enterese m la.